Ya, m ap salye peyi a, m ap salye tout moun nèt. E vwa sa e vwa gwo lwa. E Ayiti gon ti pwoblèm konsyans ladan l. Ayiti gon ti pwoblèm konsyans. E tout kriminèl, tout malfra nèt chwazi pran tout agiman yo mete sou nèg a zam. M panse ke nèg a zam pi pwòp ke nou. E Ayiti, chanjman Ayiti difisil. Gen twòp moun ki pa al lekòl ladan l. Gen twòp moun ki pa gen yon bon edikasyon familyal ladan l. Gen twòp moun ki leve tèt yo pou kò yo. Twòp moun pa ka ekri non yo. Twòp moun pa ka konprann. Twòp moun ap chache kont TikTok sèlman avèk YouTube pou yo gad feyton, pou yo gade moun k ap ranse, gade moun k ap pale bagay ki p ap itil peyi a anyen. Pandan gon kapital lajan k ap gagote. Nèg yo just itilize mwen menm Izo, Lanmò 100 jou Vitelòm, yo itilize nou ak zam nan men nou pou yo bare, pou yo itilize nou pou yo fè rido. Eskandal yo, pou yo fè rido, pou yo bare kòb y ap bwote nan peyi a, pou yo bare tout sa y ap fè peyi a. E lè n ap byen gade, m panse tout Ayiti p ap fonksyone, men yo toujou stil e repete zòn kote m ap viv, kote Izo ap viv, kote Lamò ap viv, kòmsi se zòn sa yo ki fè Ayiti p ap fonksyone. E pandan Okap p ap fonksyone, Okay p ap fonksyone, kote sa yo, m panse ke avyon desann ladan yo, yo p ap fonksyone. E Okap gen èpòt li, avyon desann tout bagay, li p ap fonksyone. Sa vle di nèg yo an swa, nèg yo tou pwofite de feblès moun e pou yo fè tout kapital lajan yo. Mesye, m ap di nou, gen moun ki wè nou. Nan sa Ayiti ye la, gon pakèt anomali k pa konprann li, gon pakèt nèg k ap pwofetize dèyè mikwo, k ap chante, k ap rablabla. E pa sa yon peyi a bezwen. E pa sa yon peyi a bezwen. M panse gon grenn bagay fòk tout Ayisyen konsyan de li. Mwen menm tankou lè w pran mwen menm, lè w pran Izo, ou pran Lamò, ou pran Babekyou, bon ou pran tout nèg nèt ki gen zam ilegal nan men yo anndan peyi a. E ti gwoup moun k ap voye moute sou rezo a, k ap pale, k ap jape yo, e pa yo menm non, kòmsi ki ka obstak pou nou. Obstak nou an kisa l ye? Nèg yo, men ki pwoblèm nèg yo gen avè nou. Nèg yo gen pwoblèm, yo wè se nou menm antanke ti nèg tèt grenn, je nou vin, je nou kale twòp. Nèg yo wè e nou k gen lespri, nèg yo wè e mwen menm, Izo, Ti Lapli, Krisla, e Babekyou, tout nèg ki gen zam ilegal nan men yo, nèg yo wè e nou menm ki aksepte, ki di non. Nou p ap ka dakò pou n nan peyi nou n ap viv. Nou konn drapo nou, pou lafen ap tiye nou. Paske nèg yo deja fè tout sa pou yo te fè deja. E pa nou k kraze peyi a. Ou konprann? M ap fè yon rapèl pou enbesil yo, pou lòt nèg nan mikwo k ap pran pòz konesans yo, k ap vin pran pòz pale fo fransè yo. Peyi a pa gen pwoblèm fransè ni pwoblèm pran pòz sesi sela ba. Peyi a gon pwoblèm konsyans. Ann konsyantize nou. An nou wè kòman nou ka avanse vè lavan. Yeah, sa vle di nan moman nou menm, sa vle di ti nèg geto nou pa t ap ka dakò. Pandan nèg yo fin kraze pwodiksyon nasyonal nou, nèg yo kraze tout sa peyi a te genyen, izin Dabòn nan vann, tout sa peyi a, tout resous peyi a nèg yo vann li. Nèg yo lage nou de bra balan, nèg yo lage nou pou n siye machin. Pandansetan nou jèn nou nan peyi nou, manman nou te gentan fè madan sara sou tèt machin deja fè tout zak pou voye nou lekòl. Pandansetan n fè klas. Ou konprann? Menm la nan lapolis la la kounya la pou antre. Nou wè kòman nèg yo fè l. Lòt tan fò te fè w bout nevyèm pou antre nan lapolis kounya la nèg yo di w fò gen marenn, fò gen parenn. Nèg yo prèske kòmsi pran lapolis la pou yo pran milat pou yo met ladan l. Ou wè sa m di w la? Sa vle di yo fòk nou ka konprann bagay yo. E pwoblèm konsyans lan k met peyi a kote l ye a la. Ayiti gen men Bondye sou li tou. Ay lè yon gwoup vakabon, yon gwoup vanipye. Fè twòp nan tèt yon peyi pran vye vès ap met sou yo, ap pran konbyen mil dola pou yo manje pwason vandredi sen, ap gaspiye yon kapital lajan nan yon peyi, tout moun ap gade, pa gen moun ki ka pale. Pawòl sa yo, tout moun te toujou konn pale yo pa t janm gon solisyon k bay. Men nou menm ti nèg geto nou pa enbesil, nou pa sòt, nou pa t ap janm dakò pandan w fin ba nou zam, pandan w fin ba nou tout bagay pou te konnen n pral vire bouch zam nan sèlman kòmsi anndan geto ap pede fè gè tèt anba nou. Fòk ou te konnen nan gè tèt anba gen grenn bal nou tou k ap soti. Ki pral mete w, ki pral mete w an difikilte. Enben e nan sa nèg yo pran la a, e nan sa peyi a vin pa ka konprann nan la, sa k vin pase 95 pousan ayisyen pa al lekòl. M panse ke alfabetizasyon pa t gentan fè twòp bagay anndan peyi a. E sa k fè peyi a gentan rete eta sa, paske nèg yo pa t gentan kite moman sa yo jwi. Ayiti gen pwoblèm konsyans, pwoblèm etid, pwoblèm nivo detid. Nivo detid ayisyen yo ba anpil. On ayisyen depi l gon telefòn nan men l, l annik gen TikTok li, l panse l gentan fin gen tout bagay. Se moute rezo a tande nèg k ap radote. Pandansetan la nan moman an li lè pou n konsyantize nou, pou n vin konprann nan kisa nèg yo pran nou la, nèg yo fin manje tout sa n te genyen nèt. Imajine w leve on jou, ou rete on kote w ap fèmen on vye kay pou on monnen, se ladan w rete la sèlman nèg yo fou e la pou ye. Fanm ap kouche avèk moun pou monnen, se sa e li yo te vle n ye. Depi ti jèn fi a pa ti jèn fi pa ka ret lekòl. Depi ti jèn fi a gentan gen 14, 15 an, fò e li k pou ap peye lekòl li, manman l pa kapab ankò. E sa yo nèg yo ofri nou. Depi ti jèn gason ap leve, li rive nan 14, 17 an, fò l gentan pral pot bokit mason. Fò l gentan ap frape bouda machin, ap kanpe nan estasyon, ap touche ti kòb estasyon. E sa k met peyi a kote li ye a la. Si se pa yo l fè pou l fòse kontinye etid li, li p ap kapab. Sa vle di yon peyi nèg yo fè nou depi n bebe n tou granmoun. Enhen. Men nou menm nou gen lespri n pa egare. Nou kite rès pèp baba. Lè pèp la li menm vle kale je l, l ap voye je l dèyè, l ap gade pou l wè ki moun ki pou li. L ap gade pou l wè ki moun ki fè labi. E pa mwen menm ki kraze pwodiksyon nasyonal la, ni e pa Izo, ni e pa Lamò 100 jou, ni e pa Babekyou, e pa nèg sa yo. E pa nou menm ki fè l. Izin sik Dabòn nan, e pa nou menm ki vann yo, e pa nou menm ki fè tout mechanste sa yo a peyi a. Pran tout moniman, tout bagay nou te genyen, vann lòt nasyon yo, met fo la, e pa nou menm ki fè yo. E pa nou menm. Labadi pa pou Ayiti ankò, e pa nou menm. Sitadèl, lajan Sitadèl ap rive nan men blan, e pa nou menm ki koz bagay sa yo. Nèg ki koz yo a la. Sa vle di kounye a la yo fè yon sèl bagay. Enhen. Rezon ki fè zam ilegal ki nan men nou an nou poko janm ka mete l nan yon vrè direksyon, paske peyi a gon pwoblèm konsyans. M p ap ka annik bay do pou m ap goumen avèk nèg ki vrè ènmi nou yo. Epitou kounye a la lòt pèp san konsyans, anpil nan pèp la ki san konsyans, anpil nan pèp la ki anomali nan lespri yo, ki gon pakèt nèg ki endikap ki sot nan mitan yo, ki pran mikwo k ap ranse, k ap ba yo move oryantasyon. Nou p ap ka livre do nou konsa. Se rezon pou lakèl ki fè nan veye anwo, veye anba nou menm, pèp la ka toujou panse èlmi yo n ye. Men li lè mezanmi pou n pran konsyans, pou n konprann e nèg a zam pa èlmi nou. Prèske chak zòn, lè w pran Dèlma 6, ou pran Belekou, ou pran Tibra, ou pran Vilaj, tout moun zòn, tout zòn sa yo, tout nèg sa yo gen pèp yo k ap viv avè yo, ou pran Kanaran, ou pran Kwadèboukè, ou pran Ka Vitelòm, ou pran Savyen. Tout nèg sa yo gen pèp yo k ap viv avè yo, m panse ke nan videyo tout nèg sa yo nou konnen popilasyon nèg sa yo ap viv avè yo. Si nèg sa yo te kriminèl, si nèg sa yo pa t moun, menm ke yo te deside leve yon jou yo te di y ap tiye pèp kote yo ye a, chak jou y ap tiye 20, 30, 100, 200 moun, yo t ap fè l. Paske pa gen okenn moun, tout nèg nèt se pòch yo y ap plen, tout nèg e bwote y ap bwote. Plizyè fwa la leta fè silans la e pwoblèm bal li genyen, li pa gen bal leta wi, leta peyi m wi konn rive yon kote la li pa gen bal lap kriye pou minisyon nou menm anndan geto a nou konn konnen wi, e peyi nou k pou nou nou pa vle kraze l vre pandan w tande yo di nap kraze a plizyè fwa wi leta pa gen bal la plizyè fwa peyi a ap bloke pou gaz pandan dè milyon ap debloke nèg ap ankese mete nan pòch yo sa wi yo pou n chache konprann yo pou n chache wè vrè èlmi nou imajine w la anndan kanaran la. E yon kote ki gen prèske plis ke 500 mil moun k ap viv ladan l. Si m ta di m leve yon jou la, m deside pou m touye 200, 300, 400 moun chak jou. Rès pèp la, e pa kouri l t ap kouri kite m nan zòn nan. Non, e pa mwen k vrè kriminèl la. E nèg sa yo, yo menm k annik chwazi ret abite nan yon chato sèlman, ap bwote lajan vin sanble met anndan l. Bwote lajan vin sanble met andedan l. E nèg sa yo menm ki pa gen kenn popilasyon, pa konn afè moun, yo pa konn doulè pèsòn, e bwote y ap bwote. Antoulèka mwen men sèl sa m ka di nou. M pa gen plis detay m ka ba nou. Epi tou ban m di nou yon grenn bagay tou, nèg geto poko touye, e pa nèg geto k touye Jovenel. Nèg geto poko touye prezidan anndan peyi a. Non. Nèg geto poko touye prezidan. M panse ke prezidan k te mouri deja, Pierre Vilbrun Guillaume Sam, sa e te popilasyon an swa k te asasinen l. Apre sa Jovenel e nèg yo k met tèt ansanm yo tiye sa. Yo fè l. Sa vle di lè w tiye yon prezidan se yon krim kont limanite. Le premye òm de la repiblik ou pran l w asasine, nou touye devan je tout moun, moun pa ka pale, epi n ap trete Izo, Jeff, Lamò 100 jou, n ap trete tout nèg geto yo la gang, n ap di e yo k pa bon, e yo k mechan. Sa vle di nou menm e nou k bon. Paske e nou k gen kapital milyon, e nou k ka di yon moun men pòs sa m ba nou pa bezwen vin travay, lajan w ap vin jwenn ou pou mwen, pou radote nan mikwo, pale nenpòt kote w ye a kòb w ap vin jwenn ou mèt ranse, radote, fè ti nèg tèt grenn sa yo konnen yo pa bon, e nou k bon. Ebyen mesye nou byen kote n mal kalkile. Ayiti gon kama k ap frape li men Bondye k sou li. Sèl sa m konnen pèp pa konn pèdi batay. E m konnen tou Bondye tou li menm, li gen direksyon. Yeah, Bondye gen direksyon. Lè ke w pa bon, m pa bon, men gen youn nan pa bon an k miyò l ap fè pran sou tèt lòt la. N ap toujou wont mesye. Pou n avanse plis, e moun Onavil, m ap voye di nou, nou menm nou pran nan, n ap toujou pran nan sa n pran la, e toujou menm pwoblèm nan. Pwoblèm konsyans, pwoblèm sòt la. Nou kote yon ti endividi k rele Mazora, yon iletre, kòmsi k pran nou ap fè nou ranmase yon pakèt lajan, ap bay blende, bay yon pakèt chèf visye. Epi lè chèf sa yo antre a traktè yo vin di y ap goumen a Taliban, e menm kay nou y ap kraze ankò. E pa de kay ki pa kraze anndan an la. Enhen. Lòt radòtè, malpalan k gen monnen nan men yo p ap janm pale de sa, y ap toujou wè kòmsi lè yon grenn bandi tonbe, de grenn bandi tonbe, yon bandi se yon nèg ki tou mouri. Depi lè w gade yon nèg chwazi l pran zam li ilegal anndan yon peyi, ou tou wè se yon nèg ki mouri li ye. Menm kote yo kò nèg la atè, ki kontantman ou pral fè? Kisa w pral kontan la? Ou pa wè nou sòt anpil? Nou pa wè sa? Nou menm ti nèg geto, nou pa pè mouri non. Nou mouri deja wi. Nèg yo lage nou pou n mouri lafen deja wi. Lè n pa vle mouri lafen, nou wè n ap mouri lafen paske pa gon moun o mond k ap dakò mouri lafen. Nou dakò pran zam y ap bay la wi. Kounye a n dakò pran zam l ap bay la pou n ka fè de twa jou n ap viv wi. Sa vle di e pa tankou nan moman kòmsi n ap viv non. Si yon nèg a zam panse l ap viv anndan peyi a la, sa vle di mwen menm di l, gwo lwa di l e pa vre. Pa gen nèg a zam k ap viv la. Tout nèg k a zam la, tout mouri deja. Nou pa pè. E tout ap pran nou mete kawotchou sou nou fè tout bagay. Nou konn ti leson sa yo deja, nou konnen yo. Nou dakò pran mò sa yo. Nou dakò pou n ap gade tout sèkèy ki gen bò lakay nou. Pa pou nou, nou konn sa yo deja. Nou konnen n pa fèt pou sèkèy. Nou pa t fèt pou bèl kav. Paske nou pa t gen pou, nou pa t gen DGI nan men nou. Nou pa t gen yon seri de bagay nan men nou anndan Leta bwote. Nou pa t gen papye n ap siyen pou blan ap voye gwo lajan ba nou. Nou pa t gen moniman yo n t ap vann. Nou pa t gen pwodiksyon nasyonal la n ap kraze pou gwo kòb. Nou pa t gen zam n ap genyen pou n bay moun, pou n ap ankese, pou pitit nou ap lekòl lòt bò. Nou pa t pè mò sa yo. Lè yon moun voye je w wè nou atè konsa, w pa bezwen tankou w ap selebre kontantman. Non, sa yon kontantman nan lib. Nou menm ti nèg geto nou gentan dakò deja. Paske nèg yo te, nou menm nou gentan nan yon peyi kote nou pa gen kilti, nou pa gen anyen. Tout Ayisyen, tèt anba, yon pakèt anomali. Tout ap pale de venteyinyèm syèk, pandan mwen menm m ap gad peyi m pa nan yon syèk. Ayiti pa nan yon syèk. Y ap pwofetize, nèg ap chante, nèg ap pran pòz gen konesans yo. Kisa Ayiti fè menm? Yon bekàn nou poko ka fè. Nèg ap pale de venteyinyèm syèk. Al repanse bagay yo. Bon, nan ti sa sèlman al reflechi pou n konn sa k rele lè yon peyi nan venteyinyèm syèk. Non. Mond lan nan venteyinyèm syèk, Ayiti nan yon syèk. Ayiti nan yon syèk. Ayiti kout mal taye k ap fèt. Ayiti nèg yo ki gon ti konesans k al lòt kote, ki wè kòman moun ap viv yo. Lè yo vin la, yo kache nou de wè a. Yo pa vle kite nou wè kòman moun ap viv pou yo ta vin aplike l lakay nou. E sa yo pou n konsyantize nou, pou n konnen. Lè nou wè yon nèg geto tonbe, y ap boule oubyen y ap rache. Sa yo pa enterese, sa yo pa enterese. Paske nou menm nou fèt tou mouri. E n ap viv tou mouri. Tout moun konn sa deja. Men sof ke m mande pou n konsyantize nou. Moun Onavil yo, e sa k rive nou la. Lè traktè a antre, m ap gade kay nou l ap kraze. M p ap ba nou manti, m kontan. Sa fè m plezi. 2, 3, 4, 20 grenn, 50 taliban mèt mouri. Li p ap ka konparatif avèk yon kay ou te gen anndan Onavil, ki te koute w 3 a 4, 500 mil dola. Paske jan nèg yo fin a peyi a la, ou p ap rejwenn kòb sa pou fè l ankò. Yon bandi ka pase ladan l pran tout sa k anndan l. Men kanmenm, yon lè kanmenm, espere w ap jwenn eritaj la. W ap rejwenn kay la. Men lè nèg la vin a traktè lapolis la, menm kòb ou bay ankò pou l met gaz pou y ap manje, pou y al fè djòlè, yo p ap menm peye yo menm. Ti grangou long sa yo, menm kòb ou ba yo a, e li ankò yo pran pou yo itilize kòm fòs, pou y ap antre di w y ap kraze kay ou, di w ladan bandi fè abri. Lapolis, pa gon peyi dan lemond lapolis fè bagay sa. Bandi gen zam ilegal nan men l, met pye w atè. Wè, met pye w atè, taliban an pa gen pou l mouri, met pye w atè pou vin pran Onavil pou popilasyon an. E pa annik mache ak gwo traktè w ap kraze kay moun, fè iletre, fè enbesil. E pa sa yo. Men se lè li tan. Apre tout lajan n met tèt nou ansanm n ap gagote nan peyi a. Fòk nou wè pèp la, li sòt, li pa konn anyen. Yo pa gen tan pou lekòl, nou pa t ba yo lekòl. Pran konsyans pou yo. Paske san yo, nou pa t ap kote nou ye yo. Pa fikse bandi sèlman, bandi, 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 nou pran peyi a, nou fè l dòmi sou bandi, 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 bandi. Non, e pa bandi ki met peyi a kote li ye la. E tout depateman yo p ap fonksyone, tout nèt pa gen bandi ladan l. Mwen mesaj sa m te vle fè pase. E pou lòt moun yo ki pa konprann yo, Mezanmi, tanpri, chache kò m wè yon moun ki gen konesans, ki gen bon sans bò lakay nou. Gen de bagay chache fè yo fè nou konprann li. Kounye a nou menm pou n ka konsyantize nou, pou n konn kòman pou n avanse. Paske jan peyi a prale la, nèg yo fin avè nou. Fini! Nou menm nèg geto n pran zam nan, n gentan demontre nèg yo pa ka ba nou lòd avè l ankò. La kounye a si pèp la te pran desten l an men l te konsyantize l, pèp la te ka fon jan l ba nou direksyon, l ba nou lòd a zam nan, men yo pa konsyantize yo, yo stil ap pran nan bèl diskou nèg yo toujou. Peyi a e fini l ap fini. Sèlman nou chonje, sa k ap rive la yo te gentan di deja. E gen bagay ki pi grav ki di k poko rive. Si n pa pran desten nou an men y ap rive. E sa m t ap di peyi a. Di peyi a. Di peyi a.